travay elwanye nou de twa gran mal, tankou annwi, vis avèk bezwen. Anpil moun di travay se pirman libète. Genyen lòt ki di travay se yon antrav. E chaje lòt tou ki di travay se tankou yon priyè. Aprè tout gwo deklarasyon sa yo, kisa k ka rive lè travay nou pote lamò oubyen maladi pou nou? Daprè yon rechèch ki fèt, yo estime genyen laplipa moun k ap viv nan mond lan pase yon tyè nan vi yo ap travay trè di. E pandan tout peryòd sa yo, yo kapab genyen yon gwo konsekans trè grav sou sante yo. Derlotube ap sipliye w an gras, rete nan videyo a jiska lafen pou w kapab konnen tout enfòmasyon. Chak fwa ou kite yon like nan yon videyo pou mwen, ooh m santi kè m ap debòde lajwa. Mèsi anpil pou sipò w. Merci beaucoup. Mèsi paske w pote nou atansyon w. Sa fè nou yon gran plèzi paske w rete konekte avèk nou. Bonjour, bonswa entènèt. Kijan nou ye? Nan yon peryòd, yo te enimere anpil bagay ki pa bon ki gen rapò avèk metye sa yo, tankou les tremblements du capelier, l'inflammation du genou de la femme de ménage, les crampes de l'écrivain. Nan antikite, yo te pafètman jwenn anpil danje ke sèten metye te prezante pou travayè yo. Pa egzanp, yo te konnen ke kondisyon travay sa yo te move nan min lò yo ki te ann Ejip ansyèn lan avèk Ipokrat. Gen yon medsen grèk te dekouvri ke genyen 2500 ane, yon maladi pilmonè ki te kontakte tout minè yo pandan ke yo t ap travay. Se jiskaprezan ke y ap dekouvri anpil maladi pwofesyonèl avèk anpil aksidan k ap fèt nan travay. Daprè yon liv ki te pote non Morbi Artificium d'Atriba, ki te ekri pa yon Italyen ki te rele Bernardino Ramazzini an lane 1700. Au XIXe siècle, avec le développement du machinisme et le progrès rapide ki ap fèt o nivo endistri yo, ebyen, maladi avèk aksidan pwofesyonèl yo te vin pran des proportions trè trè efreyan. Gason, fi, avèk timoun yo te eksplwate san vègòn. Sa vle di, yo te travay san ke yo pa fè okenn pridans, e yo te deside sakrifye tout yo menm pou yo te kapab travay 16 è de tan pa jou, e kèk fwa yo te oblije travay plis è de tan pa jou. Nan fason sitiyasyon moun sa yo ye, yo ap travay 16 è de tan pa jou, e menm pafwa yo travay plis è de tan pa jou. Èske nou ka di travay se yon libète? Èske nou kapab di travay se yon antrav? Oubyen èske n kapab di travay se tankou yon priyè? E pa bliye, moun sa yo ap travay nan yon pakèt gwo izin ki chaje avèk machin ki gen danje ladan yo, oubyen y ap travay nan min lò yo ki chaje avèk imidite, ki se yon veritab danje pou sante yo. Men anpil fwa, moun yo konn pa wè danje ki gen pou sante yo, yo plis wè de lajan. Lè w ap pale avèk yo, yo di w se kòb y ap fè. Humm. Sitiyasyon sa a se te yon dram ann Angletè. Rezon, paske se li menm ki te alatèt endistriyalizasyon an ann Ewòp, oubyen nan sèten izin de filature ou tisaj ki te transfòme an veritab bann danfan. Mesye Karl Marx avèk Friedrich Engels, de mesye sa yo se te de gran filozòf alman. Ebyen, yo te oblije ramase yon bon kantite dokiman sou abi ki ap fèt nan endistri anglèz yo epi sou trètman enimen ki ap fèt sou travayè yo. De nos jours, lamedsin vin yon branch ki vrèman enpòtant nan medsin prevantiv e medsin kirativ. Malgre mezi teknik de sekirite yo ap miltipliye de jou an jou nan lide pou yo kapab pwoteje travayè yo, ebyen pa sispann gen aksidan nan travay yo epi moun k ap malad pa pil e pa pakèt. Nan anpil rechèch k ap fèt toujou, fason ke yo vin itilize nouvo pwodui chimik yo nan anpil gwo endistri, pa egzanp, ebyen yo vin pwovoke yon enòm toksikasyon pwofesyonèl jiska jounen jodi a. E tout danje sa yo vin genyen rapò avèk anpil aktivite ki kapab klase an 3 gwoup. Fatig ki kapab dezekilibre òganism, epi maladi pwofesyonèl espesifik yo, aksidan ki ap fèt nan travay yo. Se yon bagay ki trè klè, paske pa genyen yon separasyon ant 3 kategori danje sa yo. Fatig la, se li menm ki predispoze tout maladi pwofesyonèl yo, e se li menm tou ki sous tout aksidan ki ap fèt nan travay yo. Rezon ki koz konn genyen gwo aksidan ki ap fèt nan travay yo, malgre tout mezi de sekirite yo, ebyen se fatig. Fatig la li menm se sèvo w li atake. E lè sèvo w gen yon atak sou li, kò w vin dezekilibre. Nan menm moman sa kò w nan kondisyon sa, ebyen li fasil pou gen yon aksidan trè grav oubyen li kapab yon aksidan mòtèl. Tout machin ki ap envante pou amelyore efò fizik travayè yo e ki akonpanye de yon akwasman ki enkyetan pa rapò avèk aksidan ki ap rive fèt nan travay yo chak jou, ebyen an Frans, selon sa yon statistik te pibliye pa la Caisse Nationale de Sécurité, an 1964, yo te konte 3 403 107 aksidan ki rive nan travay. Donk, 298 059 aksidan grav. Soti nan chif sa a, yo te ajoute 193 988 aksidan nan trafik la, avèk 1415 desè. Pami tout koz entoksikasyon yo, nou jwenn 2 metal. Premye a se plon e lòt la se mèkiri. Plon an an premyè plas. Itilizasyon metal sa a gen yon gwo konsekans ki penetre pa lavwa dijestiv, epi gen yon akimilasyon prensipalman nan tout zo. Sentom yo se doulè nan vant, nan langaj medsen nan ki rele kolik de plon oubyen kolik de pent. Mèki, se avèk metal sa yo sèvi pou yo kapab fabrike tèmomèt, pil ke w ap mete nan radyo w la oubyen nan flach ou yo, akimilatè fè nikèl yo. Ebyen, yo konte metal sa pami koz ki plis repete nan entoksikasyon pwofesyonèl yo. Fenomèn sa plis rive ann Ejip avèk Mawòk, kote ke y ap transpòte manganèz e ki degaje yon veritab pousyè ki vini yon danje pou sante tout moun. Tout gwo danje sa yo ki pwodui pa pousyè manganèz la penetre pa vwa respiratwa. Vapè pwodui chimik ke yo anplwaye nan gran endistri yo kapab pwovoke de twoub trè grav. Pa egzanp, nou genyen benzòl li menm ki atake mwal osseuse yo, e se yo menm ki fòme san ki nan kò w la. Fenomèn sa a pwodui yon konsekans ki se yon diminisyon dè globil wouj avèk globil blan. Sa vin koz ke ou kapab genyen yon anemi ki ka fè ou fè vwèl pou peyi san chapo. Nou tout souvan repete travay se richès, men anpil fwa nou rann li enpafè, paske gen kèk travay ou fè, li vin tounen yon frèt pou kale sante w. E lè sa ou kapab di se dyab k ap manje w. E poutan, podyab dyab. Wi, travay se libète, se sa nou repete chak jou. Men fò m fè w konnen tou, libète se lè ou lib, ou ka fè sa ou vle, e lè ou vle. Èske ou ka rive nan yon travay a nenpòt lè e soti a lè ou vle? Non. Travay plis sanble avèk yon antrav ki oblije. Wi, fòk ou travay, men fòk ou an mezi pou wè èske travay w ap fè a p ap fè yon gwo enpak sou sante w. W ap travay nan yon chanm fwad oubyen yon izin a glas, pa egzanp, w ap leve chak 4 è di maten pou al retire ji oubyen retire glas, èske ou panse p ap gen yon enpak k ap fèt sou sante w? M kapab reponn ou wi. Gen yon rechèch ki montre ke lè ou gen twòp fredi ki antre nan kò w, ebyen venn yo vin mal pou ponpe san, sa ka vin koz ou andikape. Yon souffleur de verre ki ap bay fòm avèk yon vè an fizyon, li riske pou l viktim de yon katarat, paske je l rete ekspoze nan ekla founo yo ki se yon gwo danje. Moun ki ap travay tè yo, moun sa yo ap antrene pou yo fè yon maladi pilmonè ki koze pa pousyè pay ki ap konprese pou yo fè angrè yo. Nan peyi ki ap fè gwo konstriksyon yo, toujou genyen gwo aksidan mòtèl ki rive ladan yo chak moman. W ap travay yon kote ki friz, ou santi ou trè konfòtab, men èske ou konnen ki enpak vapè sa a ke w ap resevwa nan kò w la ka fè sou sante w? Jounen jodi a, plis genyen gwo izin ki ap fonksyone avèk anpil machin, ki kapab ede moun yo travay pi vit, ebyen se plis moun ap malad, se plis aksidan k ap fèt nan travay yo. W ap travay nan yon fibre tekstil, ebyen sa ka vin koz ke ou genyen anpil maladi nan aparèy respiratwa. Se sa k fè, li toujou bon pou w travay, men li ankò pi bon pou w veye sou sante w nan kalite travay ke w ap fè. Mwen santi m rejwi, m santi m kontan, paske ou te pran tout tan w pou w te tande tout sa k t ap di nan videyo a. Mwen di w yon gran mèsi pou sa. Pa ezite bay videyo a yon like epi pataje li sou tout rezo sosyo yo. Konnen ke nou vrèman enpòtan pou chanèl sa. Ou menm ki nouvo sou chanèl sa, pa bliye abòne. E lè ou fin abòne, peze bouton notifikasyon an yon fason pou kapab premye moun ki resevwa yon mesaj de YouTube chak fwa ke nou poste yon videyo sou chanèl sa. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Se te zanmi w Derlo. A bientôt.